Bonswa pou nou, bonswa pou nou, bonswa pou nou, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Mezanmi, chèf kizin nan antre lakay nou jodi avèk yon bon ti bannann, yon ti vyann bèf, yon ti chou, yon ti kawòt, w ap wè sèl, w ap wè sasonn, w ap wè poud lay, pwavon, piman ayisyen fè, epis la, m pa moutre w li, nou konnen n ap bezwen epis pou nou epise vyann nan, jis se konsa, w ap bezwen yon ti maketin pou fè, ti engredyan pou kapab fè yon ti bannann fri lakay ou, konprann, ou kapab wè sa. W ap bezwen pèsi, nou konnen sèl, vinèg, sòs vinegrèt, piman pike, sòs laj, sitwon, kawòt, bannann miske. E gen yon ti bannann blan nou itilize isi a tou ki kou yon bannann miske, ok, se li menm. Se konsa w ap gen bezwen yon bon resèt, yon bon ti bagay pou fè yon bon ti bannann fri pou kapab manje, dakò? Se konsa jodi a la, nou te pote depi aprè ou pa wè m, se pa fòt nou, nou te gen, nou t ap mouda, tankou blan yo di, nou t ap bwote, vin nan yon lòt vil, se sa k fè ke nou pa t pote resèt pou ou yè. Men pita, n ap pote yon bon ti resèt pou ou. Pou kapab enjoy ou, pou kapab wè, se konsa nou te vle prepare yon ti bannann fri e pou ou avèk yon ti vyann bèf, tou se sa, bon ti pikliz, yon grenn tomat, tou se sa, ou konprann? Ke m swete w enjoy ou, ou menm ki ta kapab, ou menm ki ta vle prepare yon ti bannann pou yon zanmi k ap vin lakay ou, jis se konsa w kapab fè l, ou konprann? Al achte ti bannann ou, mete ti piman ou, ti pwavon, nou konnen nou gen epis, fò ou mete epis blende tou, li la, jis konnen espas la yon ti kras jennen, nou pa mete bòl epis la, men kanmenm, nan lòt preparasyon an, n ap montre w kòman pou mete epis, lè n ap epise li, n ap montre w tout bagay nòmal. Se konsa w ka enjoy ou, moun TikTok yo, moun Facebook yo, moun YouTube yo, al abòne, al abòne, al pataje, al fè rechèch kòman w kapab prepare yon bannann fri lakay ou, san ke w pa al pran nan men ti machann nan, l ap ba w de ti moso. Ou menm ou kab depanse yon 100, yon 150 reyay, se pito w ale nan yon mèlkad, ou pran yon ti bannann, yon ti chou, yon ti tomat, yon ti pwavon, jis chèf kizin nan ap moutre w engredyan ou kapab achte pou prepare yon bon ti bannann avèk fanmi w pou enjoy. Bondye beni w. Se te frè w Milo Saint Louis ki te pote ti resèt sa a pou ou jodi a. Al gade l epi tou lè resèt la prè, n ap prezante l devan w pou wè kòman pou w ranje l tou pou bay moun nan li, ou pa ba l li nenpòt kòman. N ap fè tout bagay pou ou san ke w pa depanse yon goud. Sèlman yon sèl bagay n ap mande w, ba nou like, ba nou pataj, ankouraje nou, kite yon grenn kòmantè kote w ap gade nou, kote w ap tande nou, kote w ap gade videyo a, nan ki zòn ou ye, nan ki vil, epi tou l ap kapab enpòtan pou nou. Bondye beni nou, tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Mèsi anpil. Bòn aprèmidi.